Si m nan travay sa frè, sa m di w la, pil ta ka fè. Pil kòb tou wi. Gon bòs m pa janm rele mesye, e m pa janm tande misye non menn. Bòs Demas mesye. Ooh mwen gad si m sonje m gen nimewo misye a. Ok men nimewo a. Banm rele misye. Ya telefòn nan ap sone la. Oh wi, oh alo. Yo, yo, alo. Yeah, sa kap fèt Demas? Ah monchè bòs pam, epa m pa janm tande w menm menn. Ah monchè m ta renmen w vin kote m lakay la la menn. Gran bòs, ok. Kite m ap rive sou ou menn. Yon ti moman menn, m ap rive sou ou menn. Ya m ap tann ou menn. Ya vin kote m menn. Nan men apatman m te rete a menn. Ou konn apatman an deja menn. Sa 2 etaj la. Ya m ap tann ou la menn. Mwen pa gen pwoblèm non frè. Ya. Ok. Yo manman, m pa ka tann pou jou a rive non pou m ale a. M tèlman anvi wè w. A cheri a, se pa pase m. Non, m pa di ayisyen sa non konnen. Non, m pa di okenn moun sa. Non. Malèt mwen ranje, tout afè m gentan ranje. Wi. Pa gen pwoblèm. Ah, m tèlman anvi wè w, se pa pase m. Ah, Bondye ap fè travay li kanmenm, n ap wè. M swete w pase yon bèl jounen, bèl aprèmidi nan travay la. Wi, lè m fini n a wè. Mèsi anpil wi manman. Ebyen ok, n a pale plis. Pita, pita m ap rele w. M pral kote yon moun la. Ok. Bizou. Demas wi. Oh, antre non baz mwen. Oh. Kòm mwen gentan gen nimewo telefòn li tou, m ap ekri l, m ap pale ansanm avè l. Gade m tou deplase tou. Oh, antre non menn. Ou ap antre lakay ou menn. Sa k ap fèt menn? Oh, dat m pa wè w menn. Dat m pa wè w menn. Ah, chita non pou n pale menn. Dat m pa wè w menn. Sa k regle menn? Ah, bon, bon bagay yo menn. Bon bagay yo frè. Ke m te, ou byen konnen bagay vye maryaj sa devan m te Espay menn. Eh wi. Wi, m te Espay. Oh, men kilè w antre la? Bon, m gen 5 jou. E vre. Bòs mwen, m Espay, m pwodui byen menn. Men sa k gen dèyè a menm? Ki aktivite yo pwodui dèyè a menm? Bòs mwen, bon monchè w byen jis konnen mwen menm, mwen m laba, mwen m pa nan travay. Se dil m fè, se dil mwen m kontwole bòs. Enben pou sa m byen rele w la tou menm, m gen yon dil ke m bezwen pase la, yon dil 100 000 pèso. La gen afè. Ya, 100 000 pèso, yon dil 100 000 pèso menm. Gen afè. M gen pou ou la, se poutèt sa m te rele w la. Ya, mwen ou konnen m pa anba a menm. Ya, ou konnen menm. Bagay mwen toujou la. Bagay mwen toujou la, m pa anba a menm mwen menm. Ya, sa w di menm? W ap ka jere dil sa mwen? Koze menm, m te konnen depi lè m pa t m potko janm di w koze sa menm. Non. Ah, monchè. M konnen depi lè fanm nan fin kite m nan menm. Ki fanm ankò menm? Ah, monchè. Mwen konnen e ti dlo m ap bwè la. Ah, e ou fè avèk fredi sa w ap bwè dlo menm? Ah, ou konnen monchè. Depi lè fanm nan fin kite m nan, epi tou menm, m te gen yon bon big patnè m, misye te gentan di m l ap pati, gen lè misye genlè pati avè m. M pa konnen, ou ap mande big patnè w. Ah, monchè, telefòn mwen di chay. Men ban m esplike w sa fanm nan fè m non menm. Pale monchè. Epi men, m kraze a fanm nan dèyè a la. Yon ti pakè a dèyè a la. Fanm nan mande m yon kòb grèf. M just pa ba l kòb grèf la. Kounye a m pa ba li. Kon manzè al pran yon lòt nèg ki ba l kòb grèf la kounye a. Ou mechan monchè. Yon grèf pa vann anpil kòb, konsa w pa t ka ba l la la. Ah monchè men m toujou panse l ap pran kòb la bay yon lòt gason men. Nou menm ak gason se pwoblèm sa nou toujou genyen. Nou toujou ap met vye ide nan tèt nou. Se pa sa pou panse non. Ah ki fwa pa bon pou panse? Ki fè m pa jwenn, m pa jwenn li, m a konvenk li. Ki panse m pral ba w la zanmi m? Antouka pa bliye nou pral kot bòs la. Bagay bòs la yon lòt bagay, fò m men fanm nan kite m, fanm nan mal kite m. Fò n al kot bòs la. Enben men, fò n al kot bòs la tou. Fò bagay jodi a, fò tout bagay jere. Ya an menm tan tou menn, m pa mande w sa w ap bwè non, m gen chanpay, m gen ti rachka la, bagay sa yo menn. Bon, m pa dwe kare. E m apèn sot bwè ke bagay sou. Ah, pa gen pwoblèm. Ke m pa fè anyen. Men sa ki antre fè nan e e mwen. Ya, dja yon 100 000 pèso tankou ou pral annik transpòte yon bagay ale, epi y ap ba w yon 100 000 pèso. Yon ti kokayin m gen la menm. Bon pou mwen, m pa dwe kare. 100 000 pèso a. Bon, kòm tou, tout di le di men tout di pa menm. Lè m fè tele 2 bidyon gen 3 bidyon m fè tou. Non, sa yon ti malerèz m ap fè ti bagay sa, men yon ti malerèz ki mande m, m pa t menm vle, fòse l ap fòse m, m tou di l m ap ba li l. M gen 2 ti ledjè, 2 ti ledjè ansanm avè m, men m pa fye yo, m ap mete yo ansanm avè yo. Yon sèten de DJD avèk yon lòt la. DJD te vin a lòt la menm, men m ap mete yo ansanm avè yo. Ok, bon. E di li. Pa gen pwoblèm non menn. Men, di non. Kilè menm n ap fè sa? Lòt semèn mwen pase kote m m ap jwe vay, m ap fin òganize ansanm avèk nèg yo m ap jwe. Epi tou, ou ame? Bon, m pa manch ak manch non, m pa dakò avè l. Ah, men pa gen pwoblèm non, lòt semèn lè w pral fè dil lan, m ap tou met manch nan men w. M ap ba w manch. Mwen ta pou ba w manch monchè. E vre? Enben pa gen pwoblèm non frè. Pa gen pwoblèm non, nou fin pale wi. Bòs mwen, m pa rete non. Enben pa gen pwoblèm non, n ap wè. Enben pa gen pwoblèm bòs mwen. Yeah, pwoteje w byen nan lari an. Mwen, ou wè la, bò kote w ye la, ou gentan nan moun twòp an figi. E vre? Pandan m lakay mwen la? Ah, bòs mwen. Yo, ou pè tout deyò pandan w ap moute a ensekirite? M gen 13 an k ap travay avè m. E vre? Mwen m poko. Enben pa gen pwoblèm men. Bòs mwen. Ya, nou konekte. Ya, nou konekte. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w. Sa wè kenbe. Doktè misye, m tou lòs. Janm tan pa blo misye. Mesye o, la misye isi. Di mwen pral mache byen mesye. Oh, men madanm mwen. Menm madanm mwen m pa fè konfyans devan zam sa. Oh! Gade m, mwen men nèg da palo la, le papa. E misye, misye. Non, monchè, ou konnen. Non, ou konnen. Non, monchè, sa e big pa papa. Non, big pa de miye, misye ka jwe di goudou, papa. Sa gen. Ou gen pou pati a la? L ap pati, l ap pati pa kisa? Pa batiman? Ah men nèg la pa menm bon bagay koze avè m men. Tann koute men. On nèg tankou misye ka moute avyon menm. Oh, bèl, moute misye pyès ou men, misye ap pran savon men. Ay, nou gen pou, ou ka rayi l pou sa la, hein. Ou ka rayi l pou sa la. Telefòn mwen men, li chay Pa mande nèg la kot telefòn li menm. Non, nèg la pati, li ka pran nimewo telefòn mwen men sou bagay. Kòm m te gen nimewo sò la, gen nimewo telefòn nan, m gen nimewo sò la. M ap rele sò la epi l ap ban m kòb la. Ok, pa gen pwoblèm. So, m te anvi di sa, yo, mwen gen anpil bagay pou m ba w la. M konnen w pa pale ak yon bagay nan men. Wè sa m ap di w la, misye bon big patnè m ye wè. E bon big patnè m ye, m pa wè li. Wè la, si w te pran lame a nan men nèg la. Wè e bon big patnè m ye, wè talè la m pral jwe yon biyè nan sa. Ou mèt ale monchè. Ou pa pran lame a? Ok men, pa gen pwoblèm men, ok. Pa gen, gade. Gade, nèg la fout ba w fout 2000 goud. Nèg la ban m 500 goud m pa pran lame nan men. Pou l te ba w 500 goud? A men m bay sa monchè. Talè m pral jwe yon biyè men. Ou pa di m sa monchè. Ebyen talè m pral jwe yon. Misye pa pi la menm. Kite m non la, la. Misye kite kòb lan men w papa. Oh, 2000 wi papa, 2000 wi. Nan tan sa si w pa gen kòb papa ou pa anyen non. Move nèg misye ye papa. Ah move nèg. Bon m pa t konn nèg la. Kounya si l ban m 2000 goud. M ka jwe yon biyè se pran m pa gen pwoblèm. Nou prale monchè. E nou pral, ok, nou pral kay bòs la. Pa gen pwoblèm. Kay bòs la. Pale monchè, nou gen kòb kounya. Bòs la gen kòb pa l, nou gen kòb pa nou. Bwè, ok, bwè, bwè, bwè. Pa gen bagay non monchè. mawozo ankò k ap fè rasis. A m ye, kite m. Yon ti kòb ou mande l, li pa ka ba ou, lè fini w ap mande m prete kòb. Pa janm jwenn kòb pou m prete moun. Pandan kote m ap travay. Kounye a m bezwen lòt ti nèg, m al ap bay mawozo sa ankò mwen menm. 15 an? Menm yon bisiklèt ou pa gen pou Jwenn tout sa k ap vin dèyè, w bay tout moun.